pa wè, sa fè konbyen tan? Kaline, si w pa rele m, m pa konn si se m pa wè. M t ap pase tou, m pa konn wè si se ou menm. Non, m te panse m gen anpil tan m pa wè w. Anpil tan sa, anpil sa. Men mwen Chili lontan? Bon, m gen 3 zan isi. E vre 3 zan m gen tou wi. Oh! Ou gen madanm, sa w fè depi ou menm, di m non. Bon, bon, m gen madanm. M gen madanm, m gen pitit. E ou menm? Mwen m gen timoun. Tou pre a la m rete, m di a tou m fè yon ti pase sou plas lan epi lè m gade m wè se w m etone paske m gen anpil tan m pa wè w. Oh, anpil tan sa, anpil tan sa. Kòman ou ye menm? Ah, tout bagay anfòm. Nou la. E gade, mwen daprè mwen, mwen panse ke ou menm ou se yon moun ki gentan dja nan lòt peyi, paske. Oh, men, nou Chili an, ou apre nan yon lòt peyi pou ye. Sa, sa anpil, sa, sa. Sa k ap fèt menm, kòman, m pa konn kilè nou ka rankontre ankò apre sa, men. Non, n ap toujou wè sa n ap fè, n ap ret an kontak paske nou ka plis an kontak. Ya. Pou nou pale kounye a. N ap fè echanj nimewo. Mezanmi, tèt chaje. Fò n pale, wi. Non, fòk nou pale, fòk nou pale. Fòk nou pale. Fò nou pale, pran nimewo a non. Wi, bon, bon, non, di m li, wi. E, pou mwen, 36. Ya. Fò mete kòd la, wi. Wi, o 505 69 la. Ya, ya, mwen mete l. Epi 37. Ya. 98. Ya. Kaline, bon. Kaline. Bon, ou pa janm chanje non? Non, chanje non, non, monchè. Gen anpil Ayisyen depi yo rive isi Chili, ya yo chanje non yo. Non, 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 m pa ka chanje non. Mwen fèt avè l depi m piti, e Kaline mwen rele. Non, sa enpòtan. Kòm mwen, mezanmi. Bon. Bon, Kaline, mèsi pou nimewo a. Men, malgre m ap toujou vin bò isi a, m gen m ap toujou wè w. M pa konn kilè n ap rankontre ankò. Oubyen w ap rele m, mwen m ap rele w, dja pou nou ka an kontak. Tande? Wi, sa w konnen Richard, m te tèlman kontan wè w. Ban m di w. Sa vle di kounye a m ap rele w pi gwo. Fò w ekri m wi, menm lè m konnen madanm yo jalou se vre. M ap ba w adrès lakay mwen. Pou nou wè, lè fini m toujou vin sou plas la souvan. Le samdi, le dimanch, depi m p ap fè anyen, ou konnen le samdi m sot travay bonè tou, ou ka jwenn mwen la. Fò n pale, paske n gen lontan n pa wè. Madanm mwen pa tèlman fè jalou pou sa non, paske depi m di ke se yon zanmi mwen, moun nou te konèt depi byen lontan Ayiti, li pa fè jalou pou sa. Ok, pa gen pwoblèm. Pa tèlman, li p ap bay pwoblèm pou sa. M kontan wè w, m ap tann apèl ou. Non, pa gen pwoblèm, m ap rele w. Wi, sa misye gen la. Misye fè m sezi wi. Mwen menm pitit. Oh oh. Mwen vin gade pou konsa tou wi. Mwen konn se sa vè lè vin nan depi Ayiti. Yo tèlman gaspiye jèn fi Ayiti. Kounye a yo voye yo vin Chili. Oh, gade kòman misye fè m sezi. Misye fè m sezi. Ou konnen fò m ale Richard. Paske lè m gentan fè lè la fò m ale. Demen pou m al prepare m pral travay, konnen m ay ba blan jounen an. Wi, anben. M te byen kontan wè w. Anben, bon, n ap toujou an kontak. Wi, fò w rele m wi, vwala l konn kay la. M ap rele w. Salye madanm ou pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ok. M ap rele w. Bon, isi, anben, ya. Ciao. Ciao, chika. Salye madanm ou pou mwen, tande. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, cheri. E salye ti pitit ou, tande. Tann apèl la, wi. M ap rele w, m ap rele w. Talè menm m ap rele w, tande. Ok. Ok, bye bye, chika. Tout lasent jounen se soti al dè travay ou pa ka rantre ak anyen. Ki fè lè a tan pou m gade kote lavi a fè mwen. Eyy. Bon kote timoun yo bay pou Jimowe an menm. Gade ki lè li ye li pa ka rantre anndan kay la. Lè ou gen yon bagay pase ou pa ka konn kijan. Talè konsa ou tande yo kenbe l nan kidnap wi. Eyy. M ap tann konn antre a paske l pran m pou. Jodi a m kontan anpil cheri, paske m vin fè ti mache sa la. E vre bebe. Sa fè lontan m te anvi envite w sou ti tab sa m pa t gen chans. Ni mwen menm tou cheri. Ou pa janm soti avè m, men lè w kapab se pou nou soti. Cheri ou konnen, n ap travay paske nou bezwen sa tou. Ou konn, m jis fè sa se pou relasyon nou pa. Wi m konnen cheri. Dakò? M konnen cheri. Cheri ou vrèman bèl. E sa fè m apresye w konsa wi. Depi se madanm mwen ki abiye, m konnen m pa ka pa bèl. Ou konnen madanm ou konn fè chwa cheri. Sitou jodi a ou konnen nou pral nan yon reyinyon kote moun serye tou sèl k ap vini. Fò m di w sa tou, m ka pa vini aswè a, m ka pa rantre paske Yo di m rele yon otèl pou mwen paske fò m ale. Non, cheri, pa di m ou pral kite m mwen menm sèl non. Non, cheri. Ou konprann? M p ap vini paske gen anpil moun k ap la. Nan lè l ap lage a, m p ap ka gentan vini. Non, cheri, pa fè m sa. Nenpòt lè l ye a, cheri, m ka tann ou. Se vre? Wi, ou ka pran taksi, ou ka pran Uber. Non, m pa vle, m pa vle pran lari a twò ta. Prefere ke m dòmi. Ou p ap vini vre? Non, m p ap vini. Mwen menm sèlman w ap kite lakay la? Wi, konsa pi Dakò. Swete pran zorye a. Mwen zorye a. Chak mwen wè zorye a, w ap konn se mwen menm ki la. Dakò? Sèl sa m swete ou pa fè m sa ankò, cheri. Non, m p ap fè l, cheri. E ke m pa abitye, m pa abitye ret dòmi lakay la mwen menm sèl. Ou oblije, cheri. Lè m dòmi lakay la mwen sèl, m tou pè pou ki m tande yon bann chat ap rele. Ban m di w, konnen, e si m, reyinyon sa enpòtan pou nou. Ou konnen si n ale la, selon sa k tonbe, kay la, y ap tou ban nou l. Lòt kay m te di w, m t ap pale w de kay la, m te di w nou poste pou li a. Y ap ban nou kay la, sa vle di ke. Men si y ap ban nou l nan ki mwa, nan ki mwa pou yo ta ka ban nou l? Cheri, se nan reyinyon m ap konn sa, se poutèt sa ke m p ap ka vini avan lè, paske reyinyon ka lage ta, m prefere ke m dòmi. Se pou mèdi yo l pran mwen. Se lè m ap dòmi pou l antre anndan kay la. M ap pare tann li jodi a. M ap tann yon pyèj pou li. Pati de jodi a, Djimoe. Se mwen m se bòkò a Djimoe se Badjouka. Pa travay ak blan ankò. M pa ka vin pase mizè ak blan. Bebe, ou pa janm pa gen apèl. Wi, wè sa m t ap di w lan? Pou reyinyon an gentan rele m la wi. Reyinyon? Wi. Wi, alo? Alo? Oh, hola, hola, ¿cómo estás? Bien, gracias a Dios. Ah, ok. No, mira, en 5 minutos llego, ¿ya? Ya, porque estoy hablando con mi señora, ¿ya? Ya, ya. Al tiro, al tiro nomás. Ya. Sa vle di ke yo di m reyinyon pral kòmanse, m sipoze ale. Dakò cheri? Wi bebe, m oblije ale. M anvi rete toujou cheri, kilè n ap retounen? Ah, ou vle m retounen? Sanble dakò manmi. Pa bon mwen ti cheri, m ap santi m manke w. Dakò? Jan m di w la, pran zorye a, chak fwa w gade zorye a, w ap wè se mari w ki bò kote w. Epi cheri, w ap fè isi, mwen menm, se isit m ap fè. Dakò? M ap ale deyò pou m ka tou pran yon taksi pou mete m bò kote m ap pran machin nan, jis pou m ka ale. Panse avè m, tande manmi? M ap rele w. Dakò? M ap rele w tou, dakò. Mesye, fè djòb sa fè moun pa gen tan pou madanm yo vre men fò m ale kanmenm. Gade. Gade ki lè l fè. Pou yon timoun nan lari, m ap konn si se li menm ki grandèt la oubyen se mwen ki grandèt. Kiyès ki te nan pòtal la la? An, se li menm ki nan pòtal la? Ebyen, m ap tann li jodi a. M ap prepare pou li. M ap kache dèyè l la. Se pyèj. Fò m tann li antre jodi a. M ap kwaze avè l. Oh, fè sa w ap fè la? Fè sa m ap fè la, pa vre? Jimore di m non. Èske se ou menm ki grandèt la oubyen se mwen ki grandèt la, Jimore? Poukisa pa? Ki lè l fè la, Jimore? Gade. Gade ki lè l fè. Pou dat Johnny di m li nan wout. Ban m ba li yon apèl pou m wè. Sa m ta fè Jezi? Maken ban m tout sa m gen bezwen, men m manke yon bagay. Padone m wi Jezi si m ap fè sa. M eseye rele l pou m wè. Li pa pran apèl la. Jodi a e jou fanm ki pou mete m nan chay. Alo? Wi, Johnny. Pou dat ou di moun nan wout cheri m ap tann ou pa janm vini. Ki kote w ye la menm? An ebyen oke pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mwen menm sèl mwen lakay la, m santi m dekouraje, m vrèman dezole. M ap tann ou. Nan konbyen minit w ap rive? Ebyen oke cheri pa gen pwoblèm. Dakò. Ouff. Oh, sista. Kòman w ye la menm? Ou pa pi mal non. E kote w sòti la? Ah, nan yon reyinyon m te gen pou m t ale la, bon, m te avèk madanm mwen la, bon, m prese kouri pou m ale la, bon, m resevwa yon apèl la, genlè reyinyon an pa fèt ankò. Ah bon. E ou menm nan lè sa a? On bagay m pral achte pi devan an la. Oh, sista nan lè sa a? Ebyen papa m pa jalou ankò? Wi, papa m jalou. Ah men, li ba w libète w kounye a. Ebyen, sista m p ap ka rete non. Fò m ale. Dakò, freo. E kenbe sa nan men w. Pa di papa m si w te wè m nan zòn nan paske m p ap gentan pase kote l. Dakò? Ebyen dakò. M ale. E sista, an palan de sa m wè w pa janm al lakay la? Dakò, m ap vizite w lòt semèn. Ok, ban m yon vizit wi, m ap tann ou. Dakò, nan wikenn nan. Dakò. Dakò. Men lè w te wè a bay blag sa. Ou konnen ki jan Chili ye isi a? Men pa Chili, men ka isi m ye pè. Nèg sa yo, se lè yo pa gwo, yo fouye kouto sou. Yo fouye a djab ka sou. Soti la, sa w fè la? Non, jodi a fò m te wè ki jan w t ap antre. Men tout bagay sa yo. Di pitit mwen, fò m di w. Sa fè lontan m te gen pou m te fè ti pale sa. Ou konn kiyès papa w te ye depi ann Ayiti? Pakèt mouchwa, sesi sela. Se pa mouchwa, Ay. Ka gen malè k fèt sou ou la, Dji. Pou moso twal sa m chè? Yo pase m, yo di. Si w pa t konnen fò m tou di w sa. E pa w fimen? E pa w fimen kounye a, pè? M pa nan blag. Quand il s'agit de sérieux, m serye ansanm avè w. Apati de jodi a, Jim Morin, demen si Dye vle, nou pa nan chache travay ak blan ankò. Nou pral travay ak tèt nou, Jim Morin. E pa kòb, Jimmy. E pa kòb. Sa te konprann. De tout fason, chanm mwen an fè nwa, banm prete sa li. Di, fò pa rale malè sou ou, wi. Dja. Di, apati de jodi a, ou se Badjikan. Nou pa pral konplike bagay. Dja, mete m atè, mete m. Oh, banm al ranje. Johnny ap vini. Ay. Gade pitit mwen, vin chita. Vin nou pale. Dayè depi m la, m ap mwen lese pase. Ou konn sa k pase di ou mèt kenbe l kounye a ou gen lese pase avè m. Pitit mwen, poukisa n te vin Chili? Èske w ka esplike m poukisa ke nou te vin Chili? Poukisa tout pawòl sa yo? Pou ti moso twal la m touche a oubyen di m non poukisa, poukisa tout pale sa yo? Èske w bezwen kòb Jimo? Jimo èske w bezwen kòb? Se sa m mande w. Ou gen kòb la? Ooh! M santi chalè, m santi chalè. Kiyès? Johnny. Ah, Johnny ou mèt pase cheri, m ap tann ou. Waw cheri! Ma chérie. Pou tann dat ou di m w ap vini beb. Waw. Sa fè m mete m bo. Ou son bèl cheri. Wi, chita non, chita. Mete w alèz cheri, kòman w ye? Manman. Ah, m cho, m cho, m cho, m cho. Mèsi cheri. E ou pa santi chalè pou m mete w? Anpil cheri. Ou son bèl bebe. Oh mon Dieu. Ou fè kè m vibre. Ah, sa w panse? Oh mon Dieu, omwen sa merite omwen yon beze. pa nan anpil pale ansanm avèk ou, Jimmy. Apati de jodi, ou se batchouka. M gen yon batri la. De tout fason, pè m anlè a. M pa gen pwoblèm. Ou anlè a, pa gen pwoblèm. Apati de jodi, m pa pran sa nan men w ankò non. Antre nan lè sa, m pa ladan l. Mwen m pa ladan l. Cheri, ou konnen m grangou, al lakay la, al fè manje kite pou mwen, m ap vini m pral kot yon zanmi m la. E ou menm menm? Non, m ap vini kounye a, m pral kot yon zanmi m la. Non, nou prale ansanm, nou sòti ansanm epi kounye a ou gentan di m ou pral kot zanmi w lan. Non, m ap vini kounye a cheri. Non, mwen m pa dakò bagay sa. M sòti, n ap rantre ansanm. Non, fè sa pou mwen, fè sa pou mwen. Non, bebe, non, non, n ale. Hein? Kite m ale, kite m ale. Wi, wi, kite m ale. Sa k pase? Sa w regle menm? Di m non. Mwen la nan peyi a. Mwen m panse w kite peyi a wi. Ah bon m la toujou, m la. Mezanmi sa k regle menm? Ah m pa janm wè w depi m te fin kwaze w aprè egzamen an m pa janm kwaze w ankò. Pitit egzamen sa ban m bagay tèt fè mal. Sa k pase m fon ti chita pitit ann pale. Woy sa fè mal. Mwen se poutèt sa mwen m plis renmen alimèt mwen. Si se alimèt mwen m pa tap nan m pa tap nan tout bagay sa. Men li wè wè wè. Kote ti mwen an? Jimore! Vin limen bagay sa pou mwen. Sa toujou ap bay pwoblèm. Bon, gen kouran nan kay la pou men balèn. Di fòm fòm chofe majik la. Lè m te an Ayiti se pens mwen m konn limen. Limen l pou mwen non Di. Bagay sa, bagay sa fini wi mwen, bagay sa, bagay sa, bagay sa. Ey, gade koze. Kote alimèt la m te mete lòt bò a lòt jou a? E fini, e fini lan limen gaz, li fini. Ey. Ok. Ayy. Gade mizè mwen, men bagay sa m pa sèvi avè yo. Èske w wè travay nou? Ey. Si te konnen valè sa yo, w pa t ap janm jete l. Oh non sa m pa wè yo. Sa w pa wè yo, valè a wi. Mwen konnen nou gran kote m ye nou la tou. Mwen se pitit nou. Nou pap kite m sèl. Nou pap kite m sèl. Bon ki mirak sou plas la jodi a? Ou pa sòti fasil. M toujou la wi. Lè m pa nan bò sa, m nan bò lòt bò a. Ah men petèt ke lè sa ke m pa kwaze w. Bon m toujou la tou mwen paske dèfwa lè m pran ti detant. M fin la paske aktyèlman la travay mwen banm kèk jou la bagay sa yo. Distrè m la way. Epi ok se byen sa. M kontan wè w wi. Men gen sanm yo vin pi bèl. M fè efò avèk bò a. Eskize. Mete l nan men m. Bon, e mwen menm tou m gen kèk bagay m pral jere la bagay sa yo, bon, m pa konn si, m pap ka rete non n ap, waw. Sa w gen la? M te gon bagay m te met la, m te vin ak yon deodorant la m te met la m pa wè l non. Ou si w te gon bagay la? Wi, ou pa raple w lè m ap parèt la m te gon bagay nan men m la? Ou te gen bagay nan men w la? Yeah, m te gon bagay nan men m la m pa wè l non. Ah wi, m raple m. Mwen te gon bwason nan men w. Wi, m te gon bagay m te met la wi. Nan ka sa m pap ka rete la, bon imajine m si m mete yon bagay la m pa wè l bagay sa yo, m te gentan prale bagay sa yo. Ok, de bag, ok, de de sa, men kòm tou m pap rete tou non, m ale wi. Ebyen, n ap wè ankò. Dakò, n a wè. Ok. Dakò. Dakò.